Mako, m te nan lari la, ban m di w, on konsèy m ap mande w. Tankou si yon moun jwenn, pa egzanp, yon moun jwenn 50 reais, e pou l ta remèt mèt li li? Kòman 50 reais li jwenn li? Hein? Nou tou jwenn li, wi. Wi. E pou m ta remèt mèt li li? Jwenn avèk vòlè, jwenn ou jwenn bagay la, e pa vòlè w vòlè l, jwenn pa. Si e 100 reais m jwenn tou. Hein? Si e 100 reais, pa egzanp. Jwenn ou jwenn li, gen diferans jwenn avèk vòlè. Si w jwenn yon bagay, yon lòt bagay, si ou pa pran bagay la, e pa vòlè w vòlè l. Wi, e sa m te panse tou. Si w jwenn li, si mèt li vin mande w kòm ou gentan pran l, ou pa konnen. Tankou si mèt li vin, si m jwenn li, m pran l, mèt li vin mande l, m ka di m pa konnen. Ou pa, sou. Bèl ide cheri. Hein? E pou sa m renmen w. Bèl ide va. M ap vini, ok? W ap sèvi? Mhm, m ap vini. Ey, Chè Lolo, men, e, fre moun nan pòs sa pou yon bagay. Talè, talè, bay se m ap pale avè w. Fre moun nan sa, fre moun. Ou pa jwenn anyen ladann, pa vre? Non. Fre moun nan pòs sa la pou wè. Li pa gen anyen, non. E nan pòs sa? Li pa gen anyen. E nan pòs sa? Bon, poukisa w fè m fre men nan tout pòch li? Li pa gen anyen ladann, non. Talè a la, lè ap maten an met jakèt sa, li gen 100 real ladann. Kot, e 100 real sa, kote l fè? Pwason pa konn vole sot nan lanmè pou l tonbe sou tè. Kote l fè? M pa konnen non. Non, ou ta pale m de 100 real ou jwenn ak, ou jwenn, mèt li pa sesi, mèt li pa sela. E 100 real pa m nan, kote l fè? Men kote l fè la, e jakèt la m te mete jou l te fè gwo fredi a, men ni. Kote l fè, men ni. E la m te mete, bon mwen menm m pa, men ni, la m te mete l, kote l fè? M pa fè sot mande w konsèy talè a? E konsèy ou a m swiv, ou di m konsa jwenn e pa vòlè, m jwenn li e pa vòlè m vòlè. Ou pa t di m e nan jakèt la w te jwenn li non. Men s on konsèy m te mande w, èske w te mande m ki kote m te jwenn li? Men jakèt ou frè. Jwenn m jwenn e pa vòlè m vòlè. Mèsi.